pas lâché, si vous n'êtes pas lâché. Eske l pitit malere, chita. Chita, chita, kale bouda w. Kale bouda w. Kale bouda w. Des Haïtiens. Voilà, vous n'êtes pas des Haïtiens. Vous êtes des sous-préfets, des minables, des pires criminels. Vous tirez au-dessus de la population. Regardez-vous, vous êtes des lâches. Vous protégez le néocolonialisme. Si Dessalines te gen chans nou an, li pa t ap tann 1803 pou te libere peyi a. Gad zam nan men nou. Gade bouda pwent nou. Vous n'êtes pas des soldats. Vous êtes des pires lâches. Vous êtes des minables. E pèp la dwe koupe tèt nou, boule nou. Paske n ap pwoteje neyokolonyalism. N ap pwoteje richès FMI. Yon Ayisyen fout pi rich kon Ameriken. Nou dwe aprann sa. Yon Ayisyen pi rich kon Ewopeyen. An 1914, Ameriken vin pran 600 tòn dò pou Ayiti. An 1915, yo vin okipe, yo vin okipe nou. De 1915 a nos jours, pou pwoteje le neyokolonyalism, pou mete drapo Ayiti sou ou. Sa w ye? Tou di se yon polis neyokolonyalism, tou di nou pa Ayisyen. Gad drapo Ayiti! Vous êtes des noirs! Vous n'êtes pas des blancs. Kiyès n ap defann? Nou pa gen pitit nou konn bo avan n vin travay? Di m non. Nou pa gen madanm nou konn anbrase avan n vin travay? Pou tire au-dessus de la population. Gad figi nou. Voilà, vous êtes des pires lâches. Si nou pa pran souvrènte peyi nou, nou ba chyen sa yon koudeta. Pèp la dwe fè revolisyon mache pran nou. Paske n ap pwoteje. Nou se yon kò etranje dèzetazini. Et wi nou pa pou nou. Kas nou, se miltinasyonal amerikèn ki ba nou l. Se sa k fè n ap pwoteje enterè dèzetazini. Fanm te patisipe nan liberasyon ayisyèn. Marijàn, Sanit Belè, kot polisyè fanm yo? Kote nou? Hein? Est-ce que vous êtes des prostituées? Hein? Vous êtes des minables. Pran souvrènte peyi w. Anviwon 15 000 polisye. Barbecue pa ka Dye nan peyi a. Lanmò 100 jou pa ka Dye.